Sa w di a baz gon pa de verite ladann wi menn, men ou konnen baz, depi w wè manman fanm nan ap ba w pwoblèm baz. Lanmou sa prèske pase nan kò w veye, paske mwen menm baz, mwen m pa fonksyone avèk jan de moun sa yo menn. Paske mwen menm m jis renmen moun ki gentan fè lari deja menn. Ou wè sa m vle di w lè m di w fè lari a menn? Bro, apre tout sakrifis men fanm nan fè pou mwen, m fè pou fanm nan baz. Bro, a mwen ki pral kite fanm sa vre men. Yo te mèt fè maji, fè tout sa yo vle, e a fanm nan m ap rete baz. Ebyen baz, w ap aksepte mouri pou li tou? Non, mwen pa ladann. Oh, ebyen ou pa renmen fanm nan vre monchè. Depi w renmen moun nan baz, fò w aksepte tout bagay nèt ki vin anfas ou wi baz. Lanmò a vini baton, yo vini pou yo kase djòl ou tou, fò w aksepte avè l wi bro. Non baz, yon sèl moun ki te fè yon bagay nan lanmou, se sèl Romeo. Pap gon dezyèm Romeo ankò non frè. An wòl wap jwe la epa wòl Romeo wap jwe la? Sa depase Romeo wi baz. Pa gen pwoblèm mesye. Se vre, men lanmò a pa ladann baz. Ebyen baz, yon sèl konsèy m ka ba ou wi frè m antanke zanmi baz. Konsèy m ka ba w frè m, se jere may ou baz, eseye chèche yon lòt moun baz ou wè ki ka nan sans ou baz. Lè m di w ka nan sans ou an, yon moun ki fè lari deja baz, yon moun ou konnen manman l pap ba w twòp pwoblèm pou li. Sa vle di mwen menm e lan mond sa m ye mwen menm. Bon, si ou ka pran konsèy mwen an pran l. Ou konprann sa m vle di w la baz? Oh! Mario! Sa gen menm. Lage kò la menn, lage kò la menn. Yo, an pa renmen sa menn. Poko, poko, ban m esplike w avan. M vin la baz, men misye tris, prèske kriye. Lè m ap di l sa l genyen, manman fanm ap ba l pwoblèm. Èske w pa santi misye fòkè anpil? Yo, e pou misye m vin la menm wi baz. Yè, manman fanm sa fè yon radyo kout wòy dèyè misye baz. M te ansanm a misye, nou t ap pale de yon ti dam menn. Oh! M tèlman sezi menn. M potko konn ti pati sa non baz. Ah! Monchè. Ou pa serye tou non menn. Gen de bagay ba e vi prive li menn ou pa byen vin lage l nan baz menn. Ki jan de zanmi? Chachou pa pale de mwen. Non. Ou toujou pale a Chachou. M pa gen rapò avèk ou menm. M di fè m zanmi avè w. Chachou pa janm di m sa. Li di e vakabon m ye, li pa vle pou zanmi m. Vrèman? Wi. Ok. Antouka lè sè m vin la, m pral sou lotèl. Paske m ba l nouvèl ba ou, ou pa janm bay li. Li gen dwa pa vle bay li, paske li gen dwa e pou m bay serye w aprè. Sa ka rive. Frè l mwen, m pa kwè l ap trayi frè l. Oh, oh, tèt chaje. Frè l ap trayi wi. Oh, sa ka rive. Oh non, m pa kwè. Non, jis fè sa k nesesè la, epi tou. Anyen ankò? Mwen menm tou, m te ka fè sa pou li tou. Si m wè yon zanmi m k ap pale avè l, li di m ba l nouvèl, epi m pa renmen fè sa. Men pandan w ap di sa, mwen menm la, si m gon ti zanmi m la ki renmen Chachou, a de bra louvri pou m di Chachou, a, m gon zanmi m ki renmen w wi, ou konnen m t avè w, avè l, ke w renmen avèk moun sa m wè w renmen an. M panse ke ak zanmi m lan, n ap pi alèz. Wozo, ou konnen nou 3 k toujou poze ansanm, 3 baz li ye, la m sipoze baw yon konsèy menn. Baz, m pa misye yon konsèy baz sil depan. Mwen menm avèw baz, se moun ki gentan fè lari deja baz. Yow, si misye pa vle fè tankou nou, li ka pwèl, mwen menm avèw nou deja nan krèy, e nan krèy nou ye. Yeah menn. Mesye, wè kijan n ka ede m tande mesye olye n ap pale w ki bann bagay. Antouka mesye m ale, m pral pran telefòn mwen m al pale a bebe a. Ou pap tande konsèy menn. Tande misye kap jwe wòl Romeo. Ou pap tande konsèy. Poko Mario. Yo. Poko. Bon misye sa misye panse li ye la li menm. Fanm sa kap tiye. Fanm sa kap tiye misye. Baz wè. Si misye pa vle swiv konsèy mwen sa e nan li menm. Lè fini tou nou bliye di baz. Siveye machin ou papa. Pou machin pa kraze w nan lari a. M ap okipe nou. Nan krèy nap mouri. Ah bon ou konnen nan krèy nap fè vi nou. Sak pase? Sak bèl la si w mouri. Mwen te mèt tap kriye map bwè. Chak kout anmwe m fè, yon gode, yon gode te oubyen chokola. Chokola papa. E bagay sa yo bay nan antèman kounya wi. Baz, nou pa prete nan nou papa, nou lage nan. Wap al nan krèy pita baz. Oh! Vi m wi baz. Yo, nap pale tande men. Ok frè. Epi, antouka, m fè plizyè renmen deja, mwen m pa dakò, m kite sa. M poze m kounya, ok? Sa vle di w pa gen mennaj? Non. Se yon moun konsa m t ap chèche. Kòman sa? M pa l fè sèl cheri. Waw. M prale m pap rete. M pat vin pou bagay sa yo. M pat janm konn se de bagay sa yo t ap pale. Men ok, pa gen pwoblèm. Ou ka ban m nimewo telefòn ou pou n fè yon ti pale? Non, m pap kapab non. Men poukisa? Pou anyen, m ale, m pap rete. Avan m renmen Chachou? M pa konnen. M panse Chachou ap renmen m. E vre? Non, m pa. M pa kapab. M panse l ap pran m. Oh, tèt chaje. Menm si l ap fè ti jalouzi l, e frè l li twò renmen, l pa vle nenpòt fanm pou frè l. Ok. M panse l ap ban m nimewo a. Ebyen, m pa kwè. M ka al toujou? Non, pa fatige w. Ok, dakò. Bòn jounen, pòte w byen. Dakò, pataje. Pridan nan lari a. Lè Chachou vini, m a di l ou t ap mande pou li. Dakò. Enben ok. Shit, mesye. M pa merite non. Shit. Sèl chans ou pou delivre m la avèk fanm sa la menm. Lè l vin antouka, frè l ye jan l ye la nenpòt depi l pa vle ban mwen telefòn nan misye vin pran nimewo a. Dana! Dana! Vini m pale w. Manman, madmwazèl. Kot manman w? Li pa la non l sòti. Ou pa konn kote l ale? M pa konn kote l ale. Lè l vini di m m pa la tande. Ebyen ok. Yo zanmi m sa kap fèt menm? Ou pa konnen nou poze baz. Sa pase kòman wikenn nan ye nan menw la menm? Nou pa poze. Tèt chaje se kon bagay menm ki rive yon patnèm avan yè la menm baz. Bagay tèt chaje nèt wi menn. Monchè, misye gen yon ti fanm li tèlman renmen fanm nan menn. Manman ti fanm nan ap bay misye anpil pwoblèm pou ti fanm nan. Yo, avè m sezi menn. M pran yon pati kout wòch menn. Poukisa tout bagay sa yo? Yeah, manman ti fanm nan pa vle ti fanm nan pou misye. Li vin kwaze yap pale menn. Wòch! Sa misye genyen fè yo pa vle pou li la? Bon, konnen, ou konn misye tèt bagay, ou konprann? Ap fè ti koup sesi, non. Non, nèg kap fè koup bagay, ou konprann? Wè, nèg m pa konnen. Non, fò moun yo pa jije bagay yo konsa men. Non, se yo ba anpil pwoblèm menn. Anpil pwoblèm baz. M panse yo ka jere sa. Bon, sa m wè yo fè. E m gen enpresyon manzè renmen misye anpil menn. Yo, fanm nan renmen nèg li menn, yo pa ka fè chwa pou li non menn. Monchè, jan m gade a la, genlè tifi sa a, se yo k ap fè chwa pou li la. Yo tèlman ba l pwoblèm. Pa gen bagay sa yo ankò monchè. Se moun nan pou fè chwa de tèt li menm. Antouka, misye gen yon kalvè l ap monte la menn. Oh, kè m fè m mal pou li wi. Fò m menm di misye fè l menm jan avè m. Lage l nan krèy. Yo misye poze l tèt frèt non. Bay krèy la papa. Krèy la menm m pa fin renmen l non papa. Dat m ap tann li vini pa janm parèt. Kote l dwe ye la? Ebyen pitit, tèlman l renmen makrèl, li dwe ak kèk zanmi. Ou konnen l deja. Ebyen n ap fè on ti tann li madanm. N ap fè on ti tann li. M p ap twò rete non. Ebyen ok, n ap pran pasyans toujou. Bonsoir ma chérie. Chérie. Bon, nou byen wi. Bon, dat nou chita n ap tann ou la. Avèk ti dam nan m te ye pou a la, men li pa pyès. Ou pa janm pa zanmi, m panse se sèl nou de a ki te zanmi wi. Ou konnen pitit, moun nan pa la avan. Ou pa ka fè malonèt. Ebyen chita non. Krèy la ban plezi m wi. Ou pran plezi w ladann menm? Oh! Monchè. Yo, bagay krèy la pa bon. Chaje. Mwen menm avèk Top G, krèy li ye. Sa vle di yèswa w te nan krèy la menm? Oh! Kot krèy la ye la m ye. Ah, mesye fò n jere tèt nou, bagay sa pa bon menm. Ah, m pa fil li non mwen. Li vin fon lè kounya e kabann mwen m pran. Kouche m dòmi. Lè m konnen m al travay pou m dòmi pi bonè nan lè sa yo. Kòman nou ye la menm? Nou anfòm wi madanm, e ou menm? Konnen, poze avèk menm. Ah, ala nou, nou chita la. Ap kale limena nou. Ki bò sa? Vicky prete m telefòn nan m ka rele yon moun, bliye pa m nan lakay. Bon, telefòn nan ap sone la, èske ap rele m la Bondye? Bebe kote w ye la? Sa kap fèt la bèl? Ah m pa tande w depi maten. Ah m poze m pi ba la yon patnè m la nou fon ti poze nap fon ti pale men. Ebyen ok. Kilè nap wè la menm? Kibò ye la? Ebyen cheri, kote w konnen nou konn chita e la m ye map tann ou wi. Dakò cheri ou mèt tann mwen, map vin sou ou. Dakò bebe. Ok ok. Yo baz yon lady k rele m la wi frè. Yeah, mennaj mwen k rele m la wi frè. Kòm w pap fè anyen la, wap la wap fè l avè m. Sa k pase ki bò manzè ye? Se pi ba la l toujou konn chita wi man. E vre? Yeah man. M panse si w al avè m la ou te ka toujou jwenn chans ou. Toujou yon bèl ti bann bèl ti lady k konn avè m. Ebyen sa n ap fè n ap lage m? Yeah n ap lage. Hey, medam, nou pa tande yon pawòl krèy ki deyò a? M tande l tou wi. Ki bagay krèy sa pitit? Ou nan Nou poko konn plezi depi nou poko konn krèy sa pitit. M pap rete non, m pral ale. Bagay krèy sa m tande n ap pale a. Donk ou menm sa e timoun père de timoun mère de famille wi. Ah ou konnen, enben m ale wi. M deyò lontan. Dakò. Pa bliye disètasyon demen an non. Ebyen ok dakò. N ap vini dakò. Wi. Ou veye de ti jènjan k ap vin la. Ah, jan m wè a la mennaj mwen vin a yon nouvo wi. Sa e pou ou wi. Sa pa mal non. Ditou non. Hey, bagay serye. Bagay klasik. Wi. Anfòm bebe. Cheri dat m tap tann ou la. Bon ou konnen m t avèk yon zanmi m la, nou tap fon ti, nou te fon ti tan n tap pale e sak pran m te konsa. De sa w konnen m pa renmen sa. M byen dakò cheri, sa pap fèt ankò. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. An palan de sa ou konnen m bezwen gen de bagay pou n pale. Ah byen m la pou ou wi ou konnen. N ap fon ti deplase, m kite w la wi. M ap kite w a zanmi an. Dakò. Dakò. So ou mèt zanmi m li ye. So pa gen pwoblèm. Bebe kòman w ye? Non mwen se Roody. Mwen se Roodline. Ok, anchante Roodline. Kote w rete? Sou wout nasyonal la. E ou ka vin lakay ou? Oh non. Kòman n ap fè pou nou wè ankò? Oh, sa ka rive, gen telefòn. E m panse depi m al zanmi m nan, m ka wè. E vre? Chak kilè nou al zanmi nou soti? Nou toujou ansanm souvan, lè n al lekòl, bagay sa, nou toujou ansanm wi, lè n al etidye. Ok, men m ka vin wè telefòn ou?